depi lè sa rive, se emisyon pa w la ki rive lakay ou, ki se Frape Pòt Ayiti. Jodi a nou rive, nou gen yon konpanyèz de près nou pral swiv ansanm avè m, ki se VDS. VDS, y ap ba w plis esplikasyon nan konferans de près la. Nou ban m ti François Jacquelin. Toujou chonje, Frape Pòt Ayiti. Al like li, pataje l, epi abòne a paj la. Frape Pòt Ayiti se emisyon pa w la. Kòm laprès ki la maten an pou kouvri konferans sa a. Laprès pale, ekri ak televize, nou di yo mèsi pou devouman yo. N ap pwofite pou n salye tout manm VDS ki nan 18 komin ak 69 seksyon kominal depatman an. N ap di yo kenbe fèm, pa moli. Pa dekouraje malgre pataswèl y ap pran nan men amatè ak aganman politik k ap peze souse tout sa peyi a genyen kòm richès, kòm resous. N ap mande yo louvri je yo pi gran pou veye fo politisyen ak fo anplwaye Leta ki pa menm konn sa y ap fè nan dyòb yo ye a e ki mennen peyi a nan sitiyasyon sa a kote nou pa konn kiyès k ap fè kisa. Kote peyi a p ap dirije pa pesonn. Kote peyi a p ap dirije pa pesonn. Yo avili peyi a. Yo avili tout Ayisyen nan je lemonn antye. Gade sa k sot pase nan katredal Okay. Gade sa k sot pase nan katredal Okay. Gwo 15 dawout, jou fèt Nòtredam. N ap mande, èske pa gen otorite nan depatman an? Èske gen delege nan depatman an? Èske gen chèf lapolis? Èske gen majistra? Èske gen vis delege? Èske gen palemantè? Èske gen komisè gouvèneman? Si yo egziste, ki wòl yo? Si yo egziste vre, ki wòl yo? Nou pase fèt Nòtredam nan vil sal. Fatra yo rete pil sou pil nan lari a. Kanal yo pa netwaye. 15 minit lapli ase pu inonde vil la. Pa gen elektrisite. Èske lekòl la ap louvri pou timoun yo pral mache sou fatra konsa? Lekòl ap louvri, paran pa wè anwo, yo pa wè anba. Majorite nan kanè yo rete nan direksyon lekòl yo. Paran pa ka al pran yo. Lapli pa tonbe, pa gen rekòt, paran pa gen anyen pou yo vann. Pandan kou lavi a monte tèt nèg. Pandan kou lavi a monte tèt nèg. Nou pran nan konplo anba yon egzekitif iresponsab. Nou pran nan yon konplo anba yon egzekitif iresponsab. Yon paleman delenkan. Yo mare sosis yo depi 1 an ansanm pou yo toupizi ti pèp la. Menm pèp sa a ki te pran lari anba solèy, anba lapli, ak vant yo vid pou yo bay pouvwa sa a. Se poutèt sa, VDS mande, Vwa Demokratik Sid mande pou tout Ayisyen louvri je yo, gonfle ponyèt yo pou pran responsabilite yo e fòje yon lòt desten pou Ayiti. Kote n a gen dwa pou n manje, dwa pou n travay, dwa a la sante, dwa a ledikasyon, dwa pou n manje, dwa pou n travay, dwa a la sante, dwa a ledikasyon. N ap fini pou n di Prezidan Jovenel Moïse, n ap fini pou n di Prezidan Jovenel Moïse ke nou te ba l pouvwa pou li mete lajan nan pòch nou. Lajan nan pòch nou. Manje nan asyèt nou. Asyèt yo fin kraze. Asyèt yo fin kraze. Nou p ap janm jwenn manje ankò. peyi a nan eta l ye la, m pa kwè nou menm nan VDS ki t ap mache toupatou pou te di moun, pou te ankouraje moun vote, vote prezidan Jovenel. Men pandansetan si yo nan kras, si yo nan soufri, nou menm tou, nou pa ka tolere pou n di prezidan Jovenel bon bagay yo. Se Vwa Demokratik Sid. Se yon estrikti ki te monte pou te apiye prezidan Jovenel via PHTK. Jounen jodi a, VDS fè yon konferans de près pou nou di klèman nou pa satisfè. Nou pa satisfè de pouvwa ke n te batay la, ke n te mete la, paske jiskaprezan pouvwa a desi nou, popilasyon an deyò anndan pouvwa. VDS, pozisyon l pran jodi a, se abandone l abandone prezidan oubyen se yon, se montre y ap montre prezidan yo pa satisfè a sa l genyen? N ap montre prezidan Jovenel nou pa satisfè. Men nou pa. Atant nou pa konble. Popilasyon an deyò, nou bay yon ekip nèg pouvwa se yo menm tèt yo yo wè. Popilasyon an deyò. Men nou pa. Menm nan sans sa VDS di l pa satisfè. Men nou pa abandone prezidan nan konsa. Lè n di abandone, nou pa ka abandone, n di n pral nan opozisyon. Opozisyon ki la pa egziste pou nou. Se yon opozisyon abolotyo k ap regle zafè pòch yo. Sa vle di nou pa ka di n pase nan opozisyon, men nou rete osant pou n ap siveye pou omwen popilasyon an ka benefisye. Ok, men nan moman an la, ki mesaj n ap voye bay prezidan? Paske rezon an nou gentan reyini epi nou bay konferans de près la ke nou konn bagay. N ap di prezidan VDS pa satisfè de travay li. E VDS prè pou l fè lòt aksyon pou l montre l ke l pa satisfè de sa l ap fè la a jounen jodi a, sa l ap dirije a. Kòman VDS wè antre lekòl k ap vini an la? Pou son, ann di VDS desi de pouvwa, sa vin fè tou nou pa wè klè nan antre lekòl. Ann di ke ou antre lekòl, majorite paran yo kanè yo nan direksyon. Ò, nou gen yon pouvwa ki ta sipoze panche a yon seri daktivite sosyal nan antre lekòl la. Pa egzanp, si nan chak depatman pouvwa a te panse pou l te mete yon pwogram ki ka pèmèt 3, 400, 500 oubyen 2, 3 mil paran travay, omwen yo ta jwenn yon ti soulajman. Enben, jounen jodi a, nou santi ke pouvwa a, se zafè pèsonèl yo ap regle. Prezidan, nou pa satisfè. Si bagay la rete konsa, kote n ap jwenn VDS? VDS, se si ke VDS pa pral di li pral jwenn nèg opozisyon ki la yo. Men VDS ap fè opozisyon a prezidan Jovenel. Nou remèsye w. Mèsi, kamarad. Dakò, mèsi.